Madam, kòman w ye, madam? Anfòm, gras a Dye. E se kijan w rele? Nadège. Nadège. E nou te wè w te gen yon ti sak diri nan men w la. Ti sak diri sa, se kado yo fè w kado ti sak diri sa? 350 dola m achte l nan men Bob, se nan lajan ponya m prete pou m bay al enterè. E nan ki magazen w achte l menm? E pa nan magazen, lakay li y al vann li. Paske lakay li al gen, li gen 2 magazen, ladan youn achte l. Men kisa k make sou diri a? Diri a, m pa sonje sa k make sou li non. Ou pa sonje kisa k make sou diri a? M pa sonje. Ou di m 300 dola w achte l, pa vre? 350. 350? Wi. Ou di m ou poko fin vann li? Non. Men èske w kòmanse vann ladan l? Wi, m ka vann yon 3 mamit ladan l. Konbyen w vann gwo mamit lan? M vann li 30 dola. E ti piti a? Ti piti a, 6 dola. 6 dola. Donk se pa ou sèlman ki achte ladan l? Non, gen plizyè moun ki achte ladan. Lòt moun yo kote yo ye? Yo nan komin nan tou. Yo nan mache a y ap vann? Wi, gen plizyè moun nan mache a. Si w jwenn èske w ap reachte ankò? Oh, bon m konnen l pa pou vann, m p ap achte ankò. Men sa m achte a m oblije fin vann li pou m ka fè kòb mwen t achte l la. Paske kòb la e pa pou mwen li ye. Antouka madam, se sa w di a. Donk nou konfime sa w di a. Donk ke w achte ti sak diri a 350 dola. Nan men kiyès w achte l ankò? Nan men Bob C. Bob C, Bob C, Bob C. Kiyès ki Bob C a? Ah, yon jounalis, m tande l fè 5 è nan Radio Caraïbes. Nouvèl 5 è. E alò pou Wiki News, pou Wiki News, donk se madanm nan k ap pale la ki achte ti sak diri a 350 dola, li di nan men Bob C li achte l. Ki bò Bob C rete? Li rete Kafou Gad Jandam. An nan magazen nan w achte li? Wi. Ebyen ok madam, mèsi bokou, nou remèsye ou. Donk mèsi pou fran pale sa avèk Wiki News. Dakò? Mèsi bokou. M renmen lè m fin vann li wi, n p ap wè l sou mache a. Toutan m poko fin vann li, n ap toujou wè l sou mache a. Ebyen ok, dakò madam. Aprè sa m p ap achte ankò. Kijan w rele ankò w di madam? Nadège. Nadège, mèsi Nadège. Dakò.